Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gade videyo sa, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi ou pral gade videyo a, m ap di w bonswa. Avan videyo a menm kòmanse, nou konnen m toujou pran yon ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè, mèsi a chak grenn moun ki toujou pataje ti videyo m yo, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like videyo an e si w pa t abòne avèk chanèl la, sa w ap tann? So pandan w ap pran tan w pou fè sa, m ap deplase, m ap retounen back. Ok, mes loulous, nou tounen back ansanm avèk videyo jodi a. Anvan m antre pi lwen, m vle mete byen ba devan tout loulou cheri m yo pou m di nou sorry paske m pran anpil tan mwen pa poste. M pa poste lontan sa, non sèlman m te di nou bagay yo pa twò ok, mwen pa renmen lè m ap fè de videyo pou m pa gon bon enèji lakay mwen. So m te oblije pran yon ti break pou m te ka al chèche sa k te manke a, al fikse sa k te manke a, nou konprann? So, jodi a m rete kwè ke mwen tounen back, mwen tounen back nan yon pi bon sans, avèk yon pi bon sante tou, koz grip la esi kite Telly an repo. So, mèsi paske mwen toujou abòne ansanm avèk chanèl la. Pandan m pa la, mwen nou monte avèk 6800. So, li ta dwe plis, but m ap reziye m, lè a gen pou l rive. So, mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, guys. Nou p ap regrèt, ok? So, jodi an, guys, san plis tade, n ap rantre avèk videyo a. Nou wè tit lan deja, nou gentan konnen de kisa Telly pral pale ansanm avèk nou. Ou menm k ap gade videyo sa, pa skip li, ban m 10 minit nan tan w. Please, tande tout sa m ap di yo, koz li vrèman enpòtan. So, m pa konnen si m ap mete screenshot lan la pou nou, oubyen m pa konn ki bò. So, aktyèlman la, mwen menm, mwen viktim de kowonaviris. Kijan m viktim de kowonaviris? Se pa kòmsi mwen atrape viris la, but aktyèlman la, Telly pa al travay. So, mwen gen yon bon ti tan m pral fè chita, travay mwen fèmen paske mwen travay nan Manhattan, ki nan New York City. So, gon pakèt bagay, yo fè konnen ke gen moun ki nan New York ki enfekte. So, gen pakèt bri kouri ka fèt, so yo oblije fèmen travay la pou yo wè kijan ke yo ka chèche yon defans ansanm avèk maladi sa. So, pou maladi a pa pwopaje plis, so yo oblije fèmen kèlke travay. So, m se premye moun djòb mwen fèmen depi vandredi. So, m pa travay samdi, dimanch, m te deja pa t konn travay weekend. So, mwen la, m poko konn kilè m ap tounen back travay. E m konnen anpil moun ki nan New York lan la, aktyèlman la, jodi an lendi, pral afekte de sa koz yo pral fèmen, yo ap fèmen travay, yo fèmen lekòl deja, yo fèmen tout inivèsite yo, kolèj, atò restoran yo pral arive fèmen tou pou yo ka wè kijan yo ka kòmsi diminye nan moun k ap pran nan viris la. E sa ki pi mal nan viris la, se ke li pa konn pòv, li pa konn rich. Gran nèg pran l, gen gwo aktè ki pran l, gen moun, kòmsi basketball player yo ki pran l. So, maladi a, li pa konn ni rich, ni pòv, li just pran l. So, nou konnen gen yon pakèt atansyon ke yo montre ke nou ka fè, m ap mete l la pou nou. So, guys, fòk nou lave men nou, ok? So, mwen menm Telly, m pa pral di nou tout kote n ap ye, sitou si nou nan lari, nou p ap jwenn dlo ak savon pou nou lave men nou, ok? So, itilize yon ti hand sanitizer oubyen yon ti boutèy alkòl lè nou soti pou nou pase nan men nou, pou nou clean men nou, ok? E dezyèmman, evite manje manje ki twò frèt. So, yon manje ki frèt ki ret sou tab oubyen ki ret nan frijidè, gen moun ki pa renmen chofe manje. Ou ka pa chofe manje nan microwave, but pran yon kastwòl oubyen prelon, si e pa konsa yo rele l, m pa konnen. Ou mete l cho sou dife a, and then ou chofe manje w. Evite manje ki twò frèt. E lè w ap lave men w, lave men w kòmsi pou konnen dlo an ka rive at least tout la yo, paske lè w manyen yon bagay, ou pa konn kot bagay la rive, ak kote l pa rive. And e pa maledve ou maledve, but evite rantre an kontak avèk yon moun. Ou ka salye yon moun, but sa pa fòseman di fòk ou bo moun nan, oubyen fòk ou fè yon, pou bay moun nan handshake, ou pa bezwen fè jan de bagay sa. Ou ka salye moun nan, e tout moun konnen gen yon viris deyò a. So, si yon moun pa salye w, li pa bo w bò machwè, e se si bagay sa pa menm tèlman. vrèman fin fèt isi menm. So, sa se bagay lontan, lontan, lontan. So, si w pa bo moun nan, si ou pa bay moun nan lanmen, sa pa vle di w se yon moun ki maledve, ki pa byen edike, but ou konnen fòk nou pwoteje tèt nou kont viris lan, ok? And gen yon pakèt lòt detay, gen yon pakèt lòt kòmsi ba atansyon pou nou fè, tankou manch pòt, nou konnen tout men ouvri sa. So, nou ka jwenn wipes achte, tankou wipes ki gen Clorox oubyen alkòl ladan yo, nou ka pase nan manch pòt la. Twalèt se bagay ke nou flush de tanzantan. So, ou ka achte, ou ka pran menm wipe sa, ou pase l nan bagay ki flush twalèt la. Manch lavabo yo, bagay nou ouvri de tanzantan. So, nou ka pase twal ladan paske tout bagay sa se bagay tout kalite men manyen. E sesi lè yon moun soti deyò, evite rantre nan chanm yo ansanm avèk inifòm travay nou, avèk rad nou sot deyò yo, avèk kot yo. Fè yon jan nou ka plante yo depi deyò. Tankou kot nou yo, mete yo yon jan pou yo rete pa deyò, tankou kèk kote nan salon an, kote ki gen bagay pou nou hang kot yo. Pito nou fè sa e pa kouri monte sou kabann a rad nou soti nan lari. E sa yo se deja bon prensip, e pa sèlman pou kowona, but se yon bagay ki nòmal paske ou monte bòs, ou monte tren, menm si w pa t monte tren, kote w chita, kote w ale, tout sa yo germ rete nan rad ki sou nou yo. So fòk nou retire rad yo, pa monte sou kabann avèk rad nou soti nan lari. Epi evite kite moun manyen pitit nou, e evite kite moun bo timoun yo paske nou pa konn kote moun yo soti, nou pa konn kote moun yo, kisa moun yo manyen ak kisa moun yo pa manyen. So fòk nou fè anpil atansyon paske se yon viris ou atrape l vit, vit, vit. Ou pa menm konn kijan ou pran l, ou pa menm konn nan ki kondisyon ou pran l. E plis bwè te. Olye n ap bwè dlo glase, ji glase, pito nou bwè ti te. Ou gen jenjanm, ou pa gen jenjanm, ou ka pran ti kanèl. Ou mete kanèl lan bouyi avèk wonn sitwon, l ap ba l menm awoma a. Bwè te, bwè ti te cho, bwè tankou ti te ki ka chofe anndan w, ou gen jenjanm, ou gen kanèl, ou gen yon pakèt lòt, ok? So, fè ti te pou nou bwè, menm si w pa ta gen bagay sa, pito pran yon ti lay, yon ti bagay, yon ti lay, yon ti jiwòf, ou fè te ou bwè, ok? Bwè yon pakèt dlo. Si ou pa ansent, e si w ansent tou, ou ka mande doktè w si w ka itilize detox water, like, ki detox water ou ka bwè. Tankou ou menm ki pa ansent, pran ti moso sitwon, pran jenjanm, pran fèy mant, ou mete nan yon po, ou mete dlo ladan, ou ka bwè l. A chak fwa li fini, ou refè l ankò. So, fòk nou bwè bagay ki pou remonte immune system nou, ok? Fòk nou vrèman fè atansyon. Evite tou se houkoup, houkoup konsa nan figi moun, ou gen kout ponyèt ou mete la ou estènye ladan. Ou mete la ou touse ladan, ok? So, si ou konn ou fè sa nan men w tou, te mete men w la, kouri pran ti hand sanitizer, clean men w paske ou pa konnen si ou pa pral manyen yon moun. And dezyèm pwen an, gen moun k ap di ke sa, maladi kowonaviris se yon bagay ki biblik. So, biblikman palan, mwen menm, mwen pa yon ignoran. M ka pa al legliz, but mwen konn kisa pawòl la di. Mwen pa yon ignoran nan sans sa. So, m te ka di tout epidemi li pale nan Bib la. Wi, li pale nan Bib la, paske Bondye fè konnen nan Sòm 91, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. So, gen yon pakèt lòt ti vèsè ki pale tou biblikman. So, pou m byen di nou, guys, maladi kowonaviris la, èske l biblik? Nan panse pa m, m ap di wi, m panse l biblik nan yon sans. Nan ki sans m ap di sa? De nos jours, nou menm Ayisyen, nou menm lèzòm an jeneral, e pa sèl Ayisyen, nou fè anpil, nou fè an pakèt bagay ke nou pa ta sipoze fè, ki kontredi sa pawòl lan di. So, m konnen Bondye, vin gon pwoblèm ant pawòl biblikman palan e science, nan ak syans. So, vin gon konfli nan sans sa. So, scientific lan chwazi bò sa, moun nan menm ki kwè nan Bondye, li chwazi bò sa avèk Bib la. So, de nos jours, I mean, le monde vrèman tèt anba. So, gen bagay nou konnen ke Bondye te detwi kèk, yon vil ki te rele swa Sodòm and Gomò, si m pa manti, si e pa konsa yo di l tou, padone m. Poukisa? Poutèt vye vi, tankou vi madivin, masisi, and et cetera. E pa di te li di l gen pwoblèm a masisi. Se pa di m di m gen pwoblèm a madivin, please. Please, tande sa m ap di an. But, de nos jours, bagay la chanje. Kounya, de sèks ka marye, de sèks ka leve timoun, de sèks gen title, like, mwen m te konnen se te husband and wife, but pou husband and wife la, se yon gason ak yon fi, but kounya lemond chanje, se de fi k ap rele lòt husband oubyen wife, oubyen wifey and wifey, husband and husband, ki se mari ak mari, like, lemond chanje. So, gon pakèt bagay vrèman vre k ap fèt ki pa nan volonte Bondye, ki vrèman parèt lèd, e se si nou te konnen nan tan lontan, tan lontan, gen vil ke yo te detwi pou jan de bagay sa yo. So guys, sa te li ka di nou, fizikman palan, fòk nou fè tout prekosyon sa yo di nou ki ka koz nou evite kowonaviris. Tankou jan de akò sa yo, lave men nou, evite ale nan foul, an pakèt lòt bagay. E biblikman palan, guys, nou bezwen priye. Wi, nou bezwen priye. Nou bezwen priye, nou bezwen mete Jezi nan bagay sa, paske maladi sa, epidemi sa, li real. Mwen, m pa t kwè ladan. M p ap ba w manti, moun ki voye voice ban mwen, m pa t konn tande yo. But now, m tèlman kwè ladan, m kwè jis m pè. M pè, m kwè li strese m. Ok, paske, premyèman, lè w nan yon peyi, pa gen travay, ou pral kòmanse run out of food, kòmsi pa gen manje, pa gen enough manje, w al nan makèt, makèt yo blanch, pa gen manje, pa gen dlo, and gen moun ki gen timoun, 4, 5 timoun, like, kijan moun sa yo pral fonksyone, kijan bil la pral fè peye, so kijan kay la fè peye, e bò isit la, limyè a s on bil, dlo a s on bil, gaz la s on bil, so kijan ou pral fè fonksyone. Mwen, li afekte m deja, koz m gentan di nou nan kòmansman videyo a, mwen p ap travay pou le moman, so, Wow, s on bagay ki vrèman, li real, bagay la serye. So, nou bezwen priye pou Bondye chanje bagay la pou nou, paske li pa bon jan l ye la. Bagay la pa osi fasil ke jan l ap dewoule an la. E on sèl bagay m ta swete, jan de maladi sa, viris sa, li pa pwopaje Ayiti. Nan ki sans m pa ta vle l pwopaje Ayiti? Imajine w gwo Ozetazini ki gen bon lopital, bon defans, nou pa ka konbat ansanm avèk li. Alevwa di w maladi sa rantre Ayiti, sa yo pral fè? Lopital jeneral, barely gon bon machin, barely gon bon bagay ladan ki pou ede moun yo. So, o nivo de sante Ayiti, nou deja fè zewo, kowona t ap tchwe twa ka peyi a. So, guys, nou bezwen priye. Nou bezwen priye, nou bezwen fè atansyon tou. So, se sa m te pase di nou, fòk nou fè atansyon, guys, fòk nou priye, lave men nou, make sure kay nou clean, nou kenbe tèt nou clean, paske mèt kò veye kò. Bib la di w, veye priye. Li pa di w priye e veye, veye priye. So fòk ou veye an aprè pou kòmsi, e pa di, oh, Jezi, m lage tout bagay la nan men w, epi tou kay ou pa clean, twalèt ou pa clean, kizin ou pa clean, afè w pa clean. So, menm si w priye vre, priyè a pa pral anpeche w pran kowona, ou sipoze clean. Guys, se la m ap mete fen ansanm avèk ti videyo an pou nou. Mwen swete nou tout fè atansyon, nou tout veye sou lòt, tcheke sou fanmi nou ki lòt bò dlo, Kanada, Ozetazini, New Jersey, lòt kote, tout lòt peyi yo nèt, peyi etranje yo, Itali, nan zòn Ewòp yo, tcheke sou fanmi nou paske virus la, li vrèman real. Se pa yon bagay ki jwèt li ye, se yon bagay ki serye. Se pa yon buzz, se yon bagay ki pou tout bon. So, se la m ap mete fen ak ti videyo an, guys. N ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. Pa bliye priye. Bondye beni w.